Pa t gen madanm pou sa. E pa ou menm t al dèyè kòb la ou t ap fè stil, e kòmsi moun pa ka fè anyen. Sa w genyen? Sa w ka fè m? M pa ka fè anyen? Anyen menm. Enben jodi a m pral wè sa. M pa wè sa mwen menm. M pa wè l. M pa ka fè l anyen. Bon, men on ti bagay tou piti l gentan pran. Bon, Techka, a nou de wè la, m fik kare ata pou. Eta anndan kay la, kay sa menm, eta, bon, medam sa yo, bon, ou wè jodi a la, m ap mete yo deyò, paske gade, yo pa peye kay, epi yo rete la, gade eta yon kay, m ap tann yo vini la, m ap tann yo vin la, m ap mete yo deyò. Jodi a la bon. Dènye lè, kay la bon. Sèl si m t ap dòmi. Oh! E pa Ricardo sa? Sa k pase la? Ricardo? Ricardo? San? Sa k pase la? Gade yon kaka mesye! Bay ti kansè la! Bay ti kansè la! Hey, kanpe la! Kote nou pral la? Kote nou pral la? Madam, jounen m te gen randevou avè w jodi a, Non, nou p ap rete la jodi a. Wi madam, nou pa gen lòt kote pou n ale. M pa bezwen konnen, nou p ap rete la jodi a, m ap mete nou deyò. Wi madam. Kay la pa kay manman nou, kay papa nou. Depi tann dat nou pa gade eta yon kay. Ah madam, vrèman vre nou. Non, nou p ap rete la. Byen, nou pa konn sa nou pral fè non. Paske nou pa gen lòt kote pou n ale non. Men, tchanpan nou. Al avè l. Bay ti pastè la! Sa k genyen ankò? Pot boutèy la mwen! Ricardo? Alon kaka mesye, sa k ap pase nan lakou m nan la? Sa k ap pase la? Hey! Yo asasen wi. Mennen. Bon kote w te ye m ap rele w la? M te la wi. Sa k ap pase nan lakou m nan la? Gade yon kaka mesye. Bon madam, kisa w fè nou? Non, nou pa rantre la. Nou pa rantre. Nou pa gen lòt kote pou n ale non madam. Nou pa ka, nou pa konn, m pa bezwen konnen, e pa mwen menm ki te mete nou la non. Nou pa ka peye kay sa, e pa pou mwen. Ok madam, ba nou dènye chans la. Pa gen chans. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Vire kò nou devan pòt la. Ale, ale, ale. Ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, pran bagay nou ann ale. Kote, kote dlo a? Kot dlo a? Oh gad yon kaka mesye, sa kap pase nan bitasyon an la? M pat prevwa ansanm avèk bagay. Alelouya, glwa a Jezi. Alelouya, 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 alelouya. Gad yon kaka mesye. Glwa a Jezi. Amèn. Alelouya. Amèn. Glwa a Jezi. Alelouya. Glwa, glwa, glwa. Amèn. Alelouya. Glwa, glwa. Jèt. Alelouya. Amèn. Amèn. Sèvitè, lève-toi. Au nom de Jésus, lève-toi. Alelouya. Lève-toi. Amèn. Mèsi Senyè. Mèsi pou glwa. Gade yon kaka mesye. Epa map fè devosyon m salopri a soti kote l soti pou l vin gate devosyon m. Ou wè si pat leve la m tap. Si w pa aksepte Jezi kòm Mèt e Senyè, li pap bon pou ou. Sali a pèsonèl. Jezi ap retounen. Tout moun ki kwè nan li va gen lavi etènèl. Gade yon salopri, map fè devosyon. Oh salopri oh. Bòs serye. Sa k gen menm? Bon, m tèlman lwen la menm. Pa se nan bòs mwen. A gen la. Kòman nèg ye? An anfòm, nou poze. Poze. Wi. Mwen gen chanjman, nouvote. Sa ou konnen? Kòman sa ye menm? Gras a biznis bagay sa yo. N ap lite, n ap fè efò. Ok, m kontan sa. E menm ou frè, kòman biznis lan ye? Monchè, m pa ba w manti. M trè fò nan biznis lan la. Oparavan, e te ti chache dlo. Gad yon kaka mesye! M ap fè devosyon soti pou gate l. Le sang de Jésus. Ke pisans sa tonbe o non de Jésus. Le sang de Jésus. Ke pisans sa tonbe o non de Jésus. Ale, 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 ban nou ale, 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 pa manke la, ale, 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 ale. Wawa fè fou bagay. Bon, sa nou fè nou, paske nou pa gen kote. M met ti bagay nan men m pou m fonksyone reyèl. Si kote m te ka nan benyen chen. M kontan sa. Men an pasan, ou pa janm wè Kedens? Oh, wi. Paske m fèk kwaze misye la. M ap pale misye de levanjil. Oh, misye, ou konnen kòman misye ye. Misye. Le sang de Jésus. Sèvitè, ou ok? Aksepte Jezi tande. Jezi ap ba w lavi, l ap ba w sekirite. Tande frè m, o non de Jezi. Oh, sak pase konsa? Gad yon kaka mesye. Epa map fè devosyon m salopri a soti kote li soti, epi tou l vin Sak pase la pitit gason? Moute sou mwen, misye vire l. Wap pale li levanjil, ou legliz ou menm? Non, m pa legliz men m tande pawòl yo. Bon kounye a la wap pale li levanjil, sa w di menm? Non, depi m tande m pataje. M pa kenbe pou kò m. An pasan, fò w ta mennen m kote biznis lan ye a, m ka verifye, m ka wè li. Bon, bòs mwen, biznis pa m, biznis ou. Paske fò pa gen gad nan lavi, gason m ka fè m gen biznis. Men, apati de sèl jodi a, nou pap kapab. Aprè sa, kenpòt lè w vle wè biznis ou ka wè l. Men jodi a pa ladan. Jodi a pa ladan? Non. Men, ki lè w ka pwopoze m? Non, sa yo k pral konn. Mwen sèl jodi a, yo k pral konn kilè k ap bon pou ou. Ebyen, m panse m gen nimewo w, m ap ba w randevou. Bon, wi, pa gen pwoblèm. M kontan wè w wi. On love wi. Chè mwen, bagay yo ap byen pase pou ou. Bon, konnen mwen, jiska prezan m ta di apre Bondye gras a ou wi. Men pa gen pwoblèm nan. Dakò. Yeah. Se bay lavi sa. A konsyan men li pran yon chachè dlo met sou tèt li, l ap vann, l ap pwomennen. Gad jounen jodi a kòman l fè. Konnen ke lòm li ye, yon jou kanmenm fò l te depoze. Nou pa gen chwa non. Nou pral depoze rad yo anba pye bwa pou nou wè kote n a mete. Pa gen pwoblèm. Kounya la misye ti boye. Men se ki kote m prale a nan? Nou pa gen pèsòn. Bon lavi sa, yon jèn pa konplike ladan. Si tout jèn nan lari a te met sa nan tèt yo menn, yo pou te chache yo chache de pou yo bann met sou. Peyi a pa tap konsa. Pa gen tout moun sa yo tap pran. Nou tap avanse ase. Menm Kedens lan menm, si te chwazi fè sa, jounen jodi a l tap avanse tou. Donk, kounya la l tap menm jan ak misye, li tap byen fre, byen bagay. Mwen menm m pa fè l se paske m pa nan kondisyon sa, men si m te ladann tou m tap fè l. Mwen pase. Oh pitit gason m sak pase? Se atè a la m jwenn ou wi. Wè bò dwa pale a la. Mon zanj ki desann, bon dwa fè tout makak la. Mon zanj ki desann tou piti. Kòman tout makak la pitit gason m? Si m pat parèt la w mouri wi. Kisa w ap di konsa? Ki afè zanj sa? Ann ale tande cheri m pap kite w la. Bon si se pa mwen la w fout mouri kounya w ap pale de zanj ann ale tande. Gade w.